Rastaman mwen yo, fanatik mwen yo, mwen salye nou nan non Djadja. Aprèmidi a, mwen santi m kontan e pou m fè w tande odyo sa. Si toutfwa w tande l nan maten, bonjou. Si toutfwa se nan aprèmidi ou tande l, bonswa. Mwen tounen yon lòt fwa ankò. Ok. Alò yo, ou menm ki gen paspò idantite ou ki poko gen yon kote pou depoze l, ou kapab toujou abòne chanèl la pou plis enfòmasyon, kòmante e banm love la e live. Konprann? Se sa k pral fè w gen plis enfòmasyon sou pwodiksyon nou yo. E nou Ayisyen, nou konn sa ki bon, nou renmen bon bagay. E ou menm ki gen idantite w. Alò m konseye chak moun ki gen responsablite bezwen yon bifèt konsa. Konprann? Chak moun ki gen timoun, ki gen responsablite, ou bezwen yon bifèt konsa. Yon bifèt jis pou e rekipere tout pyès ou, pou aranje tout pyès ou, konprann? Pou timoun pa manyen yo. Paske timoun nan li menm se timoun li ye, li ka jwenn pyès l atè, li ka jwenn ak de nesans l atè, li pa konn kisa l ye, l chire l oubyen l boule l. Alò fò nou fè anpil atansyon ak sa. Alò rastamann mwen yo, nou deja konnen malèt pa bifèt, nou deja konn sa deja, malèt pa bifèt, valiz pa bifèt, se vin pran bifèt pa w la la, ou konprann? Ou kapab toujou kontakte m pou plis enfòmasyon toujou. Ou kapab kontakte m nan 88 22 03 60, alò si toutfwa w ta vle kontakte m an dirèk sou WhatsApp, ou pa gen pwoblèm, ou pa gen pwoblèm zanmi pa m. Rastamann mwen yo, m pot pwovizyon pou nou. Abòne chanèl la, kòmante, pataje live, se sa kap edem avanse avèk pwodiksyon ayisyen. Konprann? Ou menm ki ta renmen wè plis toujou, abòne, pataje pou plis enfòmasyon. Se sa l ye wi. Se sa l ye zanmi m. Si w renmen lanati, si w renmen tèt ou, fò w gon bifèt konsa. Se jis ou kapab sere idantite w. Konprann? Ou kapab ranje tout papye enpòtan w yo nan bifèt sa. On bèl bifèt konsa. Ou bezwen l zanmi pa m. Patnè pa m ou bezwen yon bifèt konsa. Abòne, pataje an live. Meli. Si w son bon rastaman ou bezwen yon bifèt konsa. Rastaman, on bon rastaman orijinal pa kab mete bòz nan valiz. Mete bòz la, mete jwen an nan sa w wè a, ou konprann? Ou wè kote pou mete l wi baz. Mete jwen an nan sa w wè a. Mete jwen ou nan bifèt ou, byen asire jwen ou. Konprann? On bon rastaman pa kab nan mete tabak, ap mete bòz nan valiz. Konprann? Ou bezwen asire jwen ou, asire bòz ou, asire l nan bifèt sa. On bon bifèt konsa, ou kapab toujou kontakte m. Rastaman, konprann? On bon Rastaman orijinal pa kab sere jwen l e nan valiz, nan gode, konprann? Ou gen yon kote espesyal konsa pou mete l. Ou bezwen yon bifèt wi, Rasta. Konprann?